Sa l gen menm? Hey! Oh, gade, gade. Mesye, pa n chita la, nou tout nèt, nou poze menm fason. Sa w te panse? Ah, m desann pa m nan mwen. Epi pa min gen mawozo, wi. Di m non, mesye. M pa konn pou misye. Ah, monchè. Ou menm k ap pale a, ou konn ki valè zoklo w pran? Hey, an pasan, pandan misye pale de zoklo a, kot ti fanm nan ki t ap ba w pwoblèm nan? Yo, ann pale bagay serye, man. Men! Kafe nan blòk, a itil ou la. Misye gon fanm ki tèlman bèl zoklo. Black la, ou pale nan bagay nèg yo tou. Sa fè sa. Okipe mouche. Men nou pa tchas. Sa m gen? Tchas la pa gen non. Madanm ap tou wi. Madanm ap tou non. Misye pran non mesye. Zoklo. Misye antre. Men non mesye, m pa konn nan fè jwèt bay kou avè l non. Ou konn ki zoklo? Bon mesye pa gen pwoblèm. Madanm mwen k ban m zoklo. E pa misye menm gon fanm depi e nèg nan zòn nan k vle tout bon bagay. Avè l vin kote m lakay la mwen kouri dèyè l. Gade yon tchas ki li fyè. Li fyè de tèt li wi. Fòkè mesye. Bagay mwen menm depi w tande e fanm ki vin kote m mwen menm, dèfwa m anvi pale fransè. Kèt mesye, yon bèl timoun ap vin anba. Oh, gon fanm k ap vin la wi. Yo, mesye, ban m rive non, mesye. Pa rive, fè m wè vandredi moun k ap fè nan bra nan. Baba! Bèl ti cheri. Cheri, vin pale w silvouplè. Wi. Kiyès nan nou ki bezwen m nan? Good morning. Mesye fè vit pou mwen, m pa renmen pale fransè menm. Good morning, se bon fransè. Men limena yo. Mezanmi. Men limena. Pa fè m pase sou ban lekòl menm non. Woy!